N ap di bonjou, bonswa a tout zanmi YouTube nou yo. Jodi a se avèk yon reyèl plezi pou nou pote videyo sa pou ou, kote nou pral montre ou montaj ou kapab fè avèk bèl aplikasyon sa ki rele KineMaster. Ebyen nòmalman ou prale sou medya. Lè ou rive sou medya, ou ale nan pati kote ki gen imaj. Men nòmalman, mwen menm, mwen te gentan gen yon imaj sou telefòn mwen. Mwen klike sou imaj la. Ok, ou ale sou ti sin plis sa anlè a. Ou klike sou li. Ok, nòmalman, imaj lan sipoze adwat. Ok, pou m montre ou, pa egzanp, wè, klike sou videyo a. Ok, wè l ap mache, li nòmal. Men se konsa tou, ou te ka mete l, si l te nan bò, sa parèt nan bò agoch la, li pa t ap bon. Paske lè w ap li videyo a, li ta pral agrandi pou kò l. Ok, nòmalman li adwat la, li nòmal. Kisa w fè? Ou klike sou imaj lan, epi ou agrandi imaj lan. Ok, ou avanse l. Nòmalman, ok, se sa. Apre sa, ou klike anlè a nan ti sin V a. Ok. Ok, nòmalman, ou ale nan kap a. Ou ale sou medya. Ok. Koulye a la, ou pral chèche videyo a. Ok. Mwen menm, ok, men videyo a. Mwen klike sou li. Ok. La, videyo a monte konsa. Si ou vle, ou ka ale nan espas sa la. Ou nèke klike sou sa la, ok, epi li pran fòm li nòmalman. E konsa tou, ou klike sou li. E konsa tou, li te ka ba w lòt opsyon pandan l fenk moute a, epi pou te agrandi l sou ekran. Men, se menm bagay. Ok, pandan ou kouche la, se videyo a sa. Pou fè maji a, se pa tèlman anpil bagay w ap bezwen pou fè maji a. Nòmalman, ou prale nan espas sa la. Ou klike sou li. Nan 3 opsyon sa yo, w ap chwazi premye opsyon an ki di capter et enregistrer. Mwen, pa m nan an espanyòl, li make capturar y guardar. Klike sou premye a. Ok, nòmalman, ou fè yon capture d'écran. La, apre sa, kisa ou pral fè? Ou prale, ou pral efase, ou klike sou videyo a, ou etire videyo a. Ok. Imaj sa n ap gade a, se imaj kote l ap parèt kòm yon ikon. Sa vle di ke se imaj sa k ap parèt sou ekran pou tout moun wè videyo a, ki videyo li ye. Se rezon sa fè mwen fè kapti dekran sa. Men yon moun, ou pa bezwen fatige kò w pou fè l, paske lòt kapti dekran ou fè a, nòmalman li pral parèt menm bagay. Ok. La ou ale nan kap a ankò. Ou klike sou medya. Epi ou ale nan kapti dekran. La mwen klike sou li, ok. Men kapti dekran mwen te fè a, mwen pran l. Ok, nòmalman, si ou vle ou ka agrandi l sou ekran la, e si ou vle ou ka ale nan pati sa la, ou just klike la, epi tout bagay ok. La, nòmalman, sa w fè ou agrandi imaj la. Agrandi l. Ok. Ou agrandi l. Ok. Nòmalman, ou klike sou ti sin an V sa adwat la. Ok. Se la ou pral kapab fè maji a. Ou ale sou Canva, Canva ankò. Epi, ou ale sou media. Kounye a ou pral chèche videyo a ankò pou kapab fè maji ou vle fè a. Ebyen, ok. Mwen klike la, mwen pran videyo a. Ok, men videyo a kounye a la. Mwen agrandi li pou tout ekran pran byen. Ok. Mwen agrandi l, mwen klike sou ti V a dwat la. Pran san nou byen gade videyo a pou nou kapab konprann sa k fèt la. Ok, nòmalman ou ale sou videyo a, ou met dwèt ou sou li epi ou fè yon ti bak avè l. Ok, ou mete li yon ti avans. Ok, nòmalman m pral pase videyo a pou nou wè. Ok, nou wè kote mwen leve, men pa gen okenn mouvman ki fè, maji a poko fèt. Ok, kisa nou gen pou nou fè? M ap tann kote mwen deplase a. Mwen kite l, ok, la. La kote li ale a, mwen klike sou li. M ale sou ti sin sizo sa a dwat la. Epi m ale mwen klike sou dezyèm pozisyon an e pou m koupe l. Pou m koupe se kote ki bay a dwat la. Mwen pa bezwen bout sa ankò. Ok. Mwen ale sou lòt imaj yo. Nòmalman, mwen fè menm bagay la. Mwen koupe. Ok, mwen ale nan dezyèm nan toujou. Mwen koupe l. Ok, nòmalman, se la maji an pral fèt. La kounye a la, ou klike sou videyo a. Ou desann anba, w ap wè yon kote ki make Alpha Opacidad. Ou klike sou li. Epi la ou jwenn li a 100 pou 100, ou menm, pandan ou jwenn li a 100 pou 100, ou desann li. Tankou mwen menm, mwen desann li la, ban m gade nan 40, nan 45 pou 100. Ok. Mete l sou 45 pou 100. Ann swiv. Ou klike adwat la, ou di ok. Kounye a ou fè yon ti revize videyo a pou wè si maji an bon. Ok, ann swiv ansanm. Ok. Si nou ap swiv la, n ap wè ke kote yo pran zonbi a, zonbi an leve li kite kò a sou kabann nan nòmalman, epi li ale. Ok. N ap swiv ankò. E nou kapab, si nou vle, nou kapab desann li pran plis koulè tou. Ok, nou ka pran plis koulè. Desann li a 43. Ok, nou klike. Ok. Pa bliye abòne avèk chanèl la. Pou nou kapab jwenn plis videyo, pou nou ka konn plis bagay sou chanèl Silman Android la. Mèsi e pataje videyo a a tout rezo sosyo nou yo. Mèsi.